Ou wè mizisyen legliz, nan pwen sèl moun non pou nou kenbe nan lapriyè konsa. Li gen dwa vin legliz la, l al fin jwe. Kòb ou ba l pou l peye machin nan, l kite l al apiye pou l bay moun lakay li manje. Alòske, yon bon gitaris, yon bon kibòdis, yon bon moun k ap jwe pa batri a non, tanbou. Lè l al jwe nan djaz, y ap ba l 2000 dola ameriken. Men an bon sans, sosyalman palan, lè moun analize, si l vin la, yo ba l 300, 400 dola. Oubyen yo ba l 1000 dola, selon sa, yo ba l 2000, sa depan. Epi nan djaz la, l annik jwe pandan inèdtan. Epi Satan fè espre l pase 2000 dola ameriken anba bouch li, paw! Byeneme, se bon Sentespri pou fè yo ret legliz la. Se bon Sentespri wi. Pa mande Bondye l fin jwe, li prale la, l ap pran moto, kote l al jwenn pou payen an, yo ba l machin. Yo ba l machin. Se la! Se la! Kounye a pafwa yo vin la ou pa wè yo. Pafwa yo vin la, si w adorasyon ap fèt depi mizisyen pa la, legliz la manke 60 pousan. Paske Bondye siye pami lè lwanj e ladoration. Se moun ki gen matirite sèlman nan levanjil, lè l vin legliz si l pa jwenn mizik, li pap gen pwoblèm. Se sak fè w wè legliz batis yo, yo te konn tout moun te konn tou rèd ladan yo, kounye a w wè tout legliz batis gwo mizik, paske mizik atire moun. Alòske yo nan mitan nou, nou pa ba yo valè. Byeneme aprann valorize moun. Aprann valorize moun ki bò kote nou. Chers musiciens, vous avez toutes mes considérations. Respè pou nou. Respè pou nou. Bat bravo pou yo.